E se mwen ki souvan vin nan jounal sa, m mande fòk lajenès reprezante nan Leta a, nan katye popilè yo. E m bay egzanp lan la a, avèk dè milye de jèn m voye nan inivèsite nan dènye tan sa yo. Genyen k pa menm gen kòb pou yo peye enskripsyon an. E jouk jounen jodi a m gen traka sou do m. Chak fwa yo kanpe devan an, swa yon materyèl yo mande yo, yo vin kote m. Se nòmal paske mwen ki te voye yo nan inivèsite. Men Leta pa t rann li kont se yon dezameman psikolojikman m t ap fè nan katye popilè lan. Lè gen mwens jèn ki pa nan kenbe zam, lè pifò jèn yo, yo nan inivèsite y ap reflechi, yo gen yon lòt avni, yo panse yon lòt jan. Yo pa pral kenbe zam pou moun pou 50, 200, 250 dola. Yo gen yon lòt vizyon. E se vizyon sa a m te vle vann Leta. Men, nan egzamen sa yo, nou afiche dè imaj. Imaj yo vrèman, yo bay a panse. Mwen wè nan manifestasyon nou fè, nou di, si nou pase, nou pral nan faktori, si nou pa pase, nou pral Sendomeng. M wè sa nou ekri sou chemiz inifòm nou, m wè mesay nou voye bay Leta. M wè nan sal klas la, gen nan nou k met sachè dlo sou tèt nou, n ap pwonmennen dlo 2 pou dola. M konprann. Tout se mesaj nou voye. Paske jodi a, lè w fin fè filo nan peyi Dayiti, ou gen yon Leta banbochè, yon Leta jwisè, yon bann moun jwisif, yo pa panse a lajenès. Yo pa panse pou inivèsite, yo pa panse pou anyen, sinon se vann dlo, vann pap padap. Paske m gen yon kòlèg mwen, li se Tousen, m t al espanta sou li devan Labèl Lin nan avèk 2 ti tabliye pap padap li, youn devan pou lapoula, lòt la l ap vann pap padap. Byenke misye pa t fè l non chemen nan lise a, depi nan twazyèm li t ap kabicha sou ban, m tande l te nan kabicha al nan mekanik a tonton li. Donk, li pa t fè long fe. Men kanbyenmèm, m tande rezon nou. Yon peyi ki pa gen pyès espwa, se vre, pa gen pyès ankadreman pou lajenès. Jèn yo pa kore jèn ankò. Chak jèn ki rive nan yon pòs, li rich pou pwòp tèt li. Pa gen pyès politik pou lajenès. M konprann. Si m anglobe tout sa yo, m ta finalman vle ban nou rezon. Men, gen yon lòt ti analiz pou n fè, zanmi oditè. Ki imaj menm n ap voye bay sosyete a nan 15 an k ap vin la a? Èske n ap ka fè relèv nan 20, 25 an sou peyi Dayiti avèk imaj sa yo m wè n ap voye a? Guerrier, Ayiti, e sa fè m di ke nou rive nan yon kafou, fòk nou senserize politik la ann Ayiti. Lè nou rive senserize politik lan, e pa blofè k ap fè politik lan, ap gon plas pou lajenès, ap gen relèv nan sosyete an. Tout jèn nou yo, chak fwa gon koulwa ki ouvri, yè se te Chili, jodi a se nan peyi kote prezidan Jovenel te sòti la, la Turquie a, m tande gon pòt ki ouvri la, tout jèn bezwen jete yo la Turquie. Men nou pral viv nan peyi finalman san poumon. Si jenès ki se poumon sosyete a, e jan yo trete l la tou evidamman, li pa gen lòt chwa. Poukisa m mande pou yo senserize lapolitik, Guerrier? Faustin Soulouque, tande byen wi, t ap jwe domino pou chen. Epi nèg yo ap reflechi pou yo chèche yon prezidan. Epi yo panse avèk Faustin Soulouque pou vin prezidan, yo mete l nan lis pou l al prezidan. Pandan l nan jwèt domino a, nèg yo vini, yo di e ou nou vin chèche. Li di, kisa l annafè? Yo di non, ou pa bezwen pè. E pa pou arete ou, nou vin chèche w pou al prezidan peyi a. Avan l retire pens yo avèk farin ki nan figi l yo, li mande mesye yo, èske nou serye? Demachè k vin chèche l yo di l, nou pral fè w chèf. Li di, atansyon, mesye, m ap di nou sa, si se pa blag n ap bay, si se bagay serye nou vin di m la, si nou fè m chèf, vrèman, je saurai me conduire en chef. Pawòl Faustin Soulouque. M reflechi yè swa, m mande ke kouman nou te rive fè asasinen Vilbrun Guillaume sa sou de pretèks kòmkwa l t ap fè tiye opozan politik, nou touye Chaloska, epi Pè François Duvalier aliyen 19 ofisye sou liy. Epi kiyès li fè touye yo ankò? Ou la? Ofisye yon. Epi lè l fin touye 19 ofisye yo, li antre lakay li, l al dòmi sou zorye l alèz wi. Èske n ap fin konprann sa k politik nan peyi Dayiti? Guerrier, jodi a fòk nou rann nou kont ke peyi a fini. Peyi a fini. 5 an sòlda te fè kontinye ap siveye kadav Papa Dòk epi kadav Jovenel Moïse al nan otopsi san asistans lame ak lapolis. Yo di prezidan an mouri blòk 2 zè di maten, w la Guerrier? Sa 3 zè aprè midi wi. Yo resi leve kadav prezidan an nan san l wi. 13 èdtan wi. On prezidan ke w te rele l de fèt, m pa konn ki non w ap ba li, manda te fini, men prezidan kanmenm. Guerrier èske w la? 13 èdtan on prezidan fè abandone, ap benyen nan san l. Sèn krim nan, sèn krim nan souye total kapital byen souye. Epi, M enterese maten an pou m konnen ki doktè ki te konstate desè prezidan an? E a ki lè doktè a te konstate sa? Èske jij ki t al fè ankèt lan oubyen jij ki t al fè preliminè lan, ki t al fè konsta a, èske l gen konsta desè prezidan an anekse nan rapò l la? Ou li rapò jij lan? Ou wè sa? Èske l genyen l ladan l? Jodi an, jodi an, nou rive nan yon kafou, fòk nou reflechi, jèn peyi m. Nou prezante dè imaj aprè egzamen filo a. Imaj sa yo ban m tèt fè mal. E imaj sa yo lese m a de dout. Konpè Mizyèl lage pisin nan pou nou. Imaj sa a lese m avèk dè dout Guerrier pou m mande tèt mwen, èske ap gen relèv vre ann Ayiti lè mwen menm avè w na fin ale? Oubyen se èske de esteryè n pral dè timoun yo, timoun y ap fòme pou nou Sendomeng, y ap fòme pou nou lòt kote, èske yo pral mennen bak peyi sa a? Lè m gade nan kisa lajenès lage tèt li an, kòmsi nou fini nan egzamen filo, n ap rezoud pwoblèm avèk pwoblèm? Nou voye tout griyèf sa yo bay leta m pral pale pou nou maten an epi e salte sa a nou komèt. Guerrier m wè elèv avèk inifòm nan sou yo nan mou nan dada lòt elèv k ap fè sèks wi. M p ap ka lage imaj sa yo la maten an pou respè m gen pou enstitisyon yo, respè m gen pou lekòl, respè m gen pou lafami. Respè m gen pou yon paran k ap bat dlo pou l fè bè nan yon peyi estrèmeman difisil pou l peye 9 mwa lekòl yon timoun. Omwen n ta gen respè pou inifòm nan, pou enstitisyon an. Avèk tout inifòm nan y ap fè sèks an plennè, kòmsi lè nou pral Sendomeng nan, nou pral Sendomeng avèk yon gwosès prekòs, nou pral Sendomeng avèk yon MST. E konsa nou pral Sendomeng nan? Gade 4 kat Bon kounye a, m ap mande mèt pisin sa a, si youn te mouri anndan pisin nan, kisa w ta pral di avèk pakè Pòtoprens? Ou pa konnen nan kòd de lwa nou yo, se atent sa w fè a la w konplis tou? Lage imaj la, lage imaj la. Jodi a fò nou man, yo kòmanse rayi m, rayi m nèt, rayi m nèt nou fini. M mande ki Ayiti n ap fè nan 25 an? Ki Ayiti n ap fè nan 20 an lè elèv filo avèk tout inifòm sou yo anndan yon pisin ap fè dega sa a nou wè a? Jèn demwazèl ap desann kilòt, desann jip. Hein? Gade, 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 gade yon malpwopwete. Hein? Se Ayiti sa a nou vle? Nou pa gen respè pou paran nou, nou pa gen respè pou lekòl la, nou pa gen respè pou tèt nou. Pou e sa nou remèt anndan yon pisin avèk tout inifòm yon lekòl sou nou. Gade, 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 gade travay sa a. Guerrier gen de bagay m te ka moutre w w ap sezi. Mwen menm wè menm k ap fè sèks wi. K ap fè sèks wi, k ap fè bak chat wi. Desann, desann, epi lòt la inifòm nan sou li, dè do l lan wi. Men, men sosyete a. Men Ayiti. Sa k ka priye, priye pou Ayiti. 25 an Ayiti k ap vini yo, li vrèman sonb lè se sa yo nou pral remèt peyi a bay. Lòt pwen nan aktyalite a. Wi.